Fòk komisè a pa mete piti a la, paske li cho, li a 10 è, 22 è. Komisè a di m 10 è, pa chita menm chita la, w ap fè pase. Se kòmsi m wè tou pa t parèt a 10 è, non? Mon avocat. Li gen moun la? Mon avocat. Pandansetan w ap di 10 è, ou pa t vini a 10 è egzak. Non, non, non. Ebyen, e te nan limit sa ke. Konnen, n ap veye. Men sa pa rantre twòp non, mesye, sa pa rantre. Sa pa bezwen rantre non, mesye. Wi, men nou ka fè pale. M bezwen konnen sa. Mwen poko kapab di anyen poukisa yo envite kliyan mwen. Resevwa yon envitasyon du parquet sur la demande du parquet. Et nous sommes là pour répondre à la demande du parquet. Ok? Mentnan, se aprè m sot devan pakè, m pa konnen poukisa yo envite kliyan mwen. Kounye a m pa ka, se aprè lè m soti, m kapab di w, men sa k te di, ou konprann sa m di w? Se yon senp envitasyon ke m lè m gade la, m pa wè pleyan, m pa wè anyen, se pa gen moun. M sèlman rele kliyan m nan, kliyan m nan pran avoka li, epi li vini pou konnen poukisa yo rele l, se senp. Men si manda se yon manda ki kòm nil sou moun ki fè dwa yo, poukisa w vini? Poukisa w vini? Nou p ap di yon manda nil. Pakè voye rele nou, nou vini. Lè n vini, pakè ap di poukisa l te rele nou, se senp. Nou pa di manda nil. Ok, mèsi. Ok? Wi. 10 è 49, jiska prezan, dosye poko kòmanse, ou pa konn kisa k alabaz? Kòman? 10 è 49, jiska prezan, odyans lan poko kòmanse, kisa ki koz sa? Piske nou vini nou menm, se komisè a ki konnen kilè pou l rele nou. Nou pasyan la. Se kòmsi lopital nou prale. Fò n tann yo rele nou. Alò, de kisa yo akize kliyan w lan? Bon, m pa ka di w anyen. M pa ka di w anyen. Men lè m rive devan komisè a, m a konnen. Kòman w rele? M se Mèt Brown. Ou pa san savwa, e kliyan an te gen yon timoun nan men l, e li te responsab, timoun sa mouri? Sa se istwa, se aprè lè tout komisè m a konnen. Vwala mezanmi, se jan ke jodi a nou ta Bonjou a tout zanmi entènot k ap swiv Vatinitam. Jodi a se jedi 3 fevriye 2022. Nou kontan e prezan a chak zanmi fidèl entènot Telepam, prezan o nivo de Aken, tribinal Aken an, pito palè jistis Aken an, e nou prezan se majistra Toya, ebyen ki vin reponn kesyon lajistis sou koze lanmò, e nou kapab di nègès la, ebyen ki te jwenn lanmò l, ebyen pakè Aken an envite l pou l vin reponn kesyon lajistis. Se pou prezan sou Telepam ap swiv kòman sa ye, kòman sa ap dewoule, ebyen jiska prezan, komisè a poko rele yo, li akonpaye avèk avoka l, ebyen avoka l epi gen lòt patizan l ki prezan, zanmi, zanmi l ki prezan osi, ki ansanm avèk li la, ebyen ki vin sipòte l nan palè jistis, nan pakè Aken an. Anpil moun prezan, e deja Telepam live, Telepam prezan pou kapab enfòme w, pou kapab fè w viv kouman sa ye. Anpil moun vin sipòte, ou kapab di Toya, ebyen, pou maten jedi 3 fevriye 2022 a, ebyen nou menm nou prezan, e Telepam prezan pou kapab fè w viv kouman evenman sa li menm pral dewoule. Wi, nou tout kote, nan tout kwen, nan tout kote, n ap chache bon jan enfòmasyon pou nou kapab enfòme tout zanmi entènot k ap swiv Telepam yo. Fòk nou di Toya li menm deja prezan nan pakè Aken an pou vin reponn kesyon komisè Aken an. Akonpaye avèk avoka l, Telepam la pou kapab fè w viv kouman sa ye. N ap gade la, n ap wè yon vizaj Toya ki vrèman tris. E lè n t ap antre a, n te wè ki t ap kriye. Avoka Toya ki vrèman enpasyan la. Se ke komisè a poko rele yo pou tande yo. Ebyen n ap gade yon fèy, yon papye la nan men Toya. Epi fòk nou di, nou wè yon vizaj tris. Jiska prezan ki poko janm di anyen, ki poko di anyen. N ap swiv, n ap swiv, pa bliye se Telepam, nou tout kote, nan tout kwen, pa bliye fè transfè minit bay fanmi, bay zanmi avèk Minit Pam, Minit Pam se konpayi minit, pa ezite fè transfè minit Ayiti. Moute sou sit Minit Pam nan pou kapab voye minit Ayiti. Manje pa w, se konpayi manje k ap voye manje Ayiti. Anpil fanatik Toya debake nan pakè a la vin sipòte l. Se konsa sitiyasyon prezante, pa bliye swiv Telepam. Se zo ak zòrèy nou tout kote, nou live sou YouTube la tou. Nou live sou YouTube la. Anpil moun ap debake nan pakè a la detanzantan, men fòk nou di gon chalè la. Gon chalè nan pakè a la. Paz, Paz, pa kanpe, pa kanpe. Chèf, pa kanpe, pa kanpe. Nou di yon chalè k ap degaje anndan sal la. Men 10 è 55 minit toujou sou Telepam. Odyans la poko kòmanse. Bon jès. L ap mande kalme yo, l ap mande fanatik yo pou yo kalme yo. Fanatik yo vrèman enpasyan, y ap mande pou yo ekate Toya, y ap mande pou yo ekate yo, pou yo fè bak, paske chalè a vrèman egzajere la. Fanatik Toya k ap pale la. Voye m se Mèt Zèklè Loray Gwonde Bonga ki soti Tigwav, ki se yon gwèto, ki se yon chèf dòganizasyon vodou ki ap ankouraje travay Tòya paske gen anpil Tòya nan peyi a. Ou konnen tout sa ki bon, w ap toujou jwenn yon minorite zwit. Enben Tòya se yon modèl pou tout jèn gason ak jèn fanm ki ayisyen tout bon vre, ki konprann dimansyon travay ke l ap fè a. Ok, kisa envitasyon Tòya nan pakè jodi a reprezante pou ou? Nou pa konnen l. Poutèt sa nou vini la jodi a pou nou pa konn de kisa y akize l. Se jis pakè a pral konnen apre ke nou soti y ap konnen de kisa yo repwoche l. Kisa lanmò Dalanchika Malbranche fè nan sosyete vodou ayisyèn nan? On gwo pèt pou ayisyen, pou. pou vodou a. Dayè se yon timoun ke tòya t al chache ke mwen potko konnen ditou, pou ke l te pèmèt ke l mete l an valè pou devlope talan ki nan li a, pou aprann li konprann kilti li. E pa li sèlman, gen yon ekip lòt timoun ke l ap fè travay sa ansanm avè yo. E sesi travay la pa dwe kanpe, paske depi w ap fè yon bagay ki bon nan kominote a, yo vle kanpe l, yo tout sòt de pèsekisyon. E sesi, pou lanmou wè mètrès tòya bay, pou lanmou wè mètrès tòya bay, pou lanmou wè ke afeksyon ke ti pitit la ap ba li. Donk, yon moun konsa pa ka vle disparisyon timoun konsa. Donk, sa vle di malè a rive, donk li pa responsab, e l fè tout sa ki kapab pou ede nou, ede nou. Jis pou menm o péril de ma vwa, nou prè pou nou lite pou n pa chache sanble ak sa n pap janm ye. Nou se tòya, nou se vodou. Ok, radyo entèval salye. Mèsi, mèsi. Antre, antre anba vant moun nan, twòp nèg ap poze kesyon. Pa bliye w ap swiv Tele Pam, nou an dirèk depi Aken, nan pakè Aken. Fòk nou di, nan moman la, se yon chalè k ap degaje. Ebyen, nou remake Tòya ki bese tèt li, ki ap reflechi. Cheri, fè ti ranje telefòn nan men w byen pou ka pa anpeche lòt moun, ok. N ap gade tòya k ap swiv, k ap gade toupatou. Ebyen, se konsa ke sa ye, odyans la ki poko kòmanse nan palè jistis Aken an. Nou sou plas pou nou kapab fè w viv kouman sa ye, kouman sa li menm l ap dewoule o nivo de Aken, nan tribinal, pito nan pakè Aken an. E fòk nou di Tele pa m la. Pa bay non. W ap swiv, pa bliye w ap swiv Tele pa m, Tele pa m live. E a tout zanmi entènot k ap swiv Tele pa m yo, nou an dirèk depi Aken. Ou menm k ap swiv, an nou share live la pou plis moun kapab wè kòman sa ye, kòman sa ap dewoule o nivo de Aken. Ebyen Aken, e fòk nou di Tòya ki deja rive nan pakè a la pou vin reponn kesyon lajistis sou lanmò Nègès Da. Ebyen fòk nou di nou poko konn kòman sa pral dewoule jiska prezan 11 è jiska prezan odyans la poko kapab kòmanse. Pòtoprens. Jounen jodi a, gras a travay Tòya ap fè a, enben li rann vodou a devwale. Si nou menm nou la kòm jounalis, se paske nou konnen gen istwa ki enteresan. Se paske nou tande dè istwa ki enteresan ke Da t ap di. Enben, si jounen jodi a Da desede, li pa desede pou detwi vodou, li pa desede pou detwi lemonn, men li pa desede, li desede paske l t ap fè yon travay ki bon. M pa konnen, pou malveyan, malfwa oubyen kèlkeswa maladi, paske sa egziste, men kanmenm, Da desede paske l t ap fè yon travay ki bon. Jounen jodi a, n ap kontinye sipòte Tòya, n ap kontinye sipòte travay la, jis pou vodou a avanse, pou istwa nou sispann kache anba dra. Paske sa y ap fè jodi a, se pa sèlman vodouyizan, se pa pa sèlman Tòya, men pou tout Ayisyen, paske nou gen yon istwa kache, nou pa janm devwale, enben jodi a gen moun ki kanpe avèk timoun yo pou devwale l. Se sa y ap batay pou detwi nan nou, ke nou menm nou pa janm gen je pou nou wè. Antouka, m byen kontan nou la antanke jounalis, istwa a ap pwolonje vè lavan. Mèsi a nou tout. E jodi an, dat la prezante, Tòya prezante devan tribinal. Men, pou yon rezon pèsonèl, nou pa konnen, nou poko konnen. Nou jis vin la, nou se òganizasyon, nou se Konfederasyon Vodou Ayisyen, KNVA. Nou soti nan kote nou soti la. Nou vin sipòte kokennchenn chenn sa k ap fè travay serye, yon travay enkonparab, travay si nou ta pèdi Soya, ebyen nou pèdi yon pakèt bagay nan nou menm, paske gen yon pakèt timoun ki rete anba raje a toujou, nou poko jwenn. Se Soya ki pral chèche yo mennen ban nou. Paske jodi an. Nou pap met limyè a anba tab la ankò, men nap mete limyè a sou tab la pou tout moun wè l. Bon ya nan 5 minit tande nap parèt devan komisè a. Pou fè travay sa a. Men nou pap pran tout moun se avoka w yo avèk ou menm kap prezante. Paske pa gen kote. Pou n fè travay sa a, fòk Zòya egziste, fòk Zòya la pou al chèche yo, fòk vin gen yon dezyèm Zòya ankò, fòk gen yon dezyèm Ida ankò. Ap gen yon dezyèm Zòya. E se konsa nou ap tann. Pou al chèche timoun sa yo mennen ban nou. Ok. Sa w t ap fè polisye a, avoka? Alò, yon envitasyon parèy, se sa l Selon ou menm, fòk ta gen otopsi ki fèt paske gen yon bagay ki fèt Martine te bay Otopsi. Ebyen, apati de manda, manda pa siyen yon moun. Komisè a menm Li fè 5 jou 49 jou, moun nan mouri de sa bèl mò. Ou konprann mwen? Donk yo pa gen dwa pou yo desen an konsa. Donk jodi a nou pa gen anyen nou ka espere aprè Jiska prezan nou la n ap swiv pou wè kòman sa pral fèt. Se son moun k ap fè byen, k ap fè byen. Il n'y a pas de loi contre le bien. Il n'y a pas de loi contre le bien. Nou poko janm tande kon tèt de lwa sou vini le bien. Depi moun ap fè byen, pa gon tèt de lwa pou vini. E moun ki fè mal, gen lwa pa sou. Il n'y a pas de loi contre le bien. Il n'y a pas de loi contre le bien. Sa fè m ankouraje w. Tòy, pou w fè byen. Pa janm fè mal, pou w fè byen. Pa gen lwa pou kont ou. Pou w fè byen. Il n'y a pas de loi contre le bien. Hein? Gen lwa kont mal. Èske, Mèt Baron, èske se Mèt Baron, èske se pa yon sòt de presyon ke w ap bay la anvan ou antre kot komisè gouvènman? Sa w atann pa presyon? Piske ou poko pase devan komisè a epi ou pa ta kòmanse. Ou pa ka di. Men si w ap byen, si w ap fè byen la moun ka arete w. Yon moun k ap fè byen ou ka arete l? Wi, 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 nèg sa. Si jan w konprann byen an. Leve l, leve l, leve l, leve l. Ou ka di, ka ba Yon moun k ap fè rebwasman. Yon moun k ap fè rebwasman, k ap valorize lagrikilti. Mèt Baron, Mèt Baron. Mèt Baron. Mèt Baron. Ou di ke ou pa gen. Mèt Baron. Mèt Baron, se responsab moun lakay ou, moun nan malad. Li arive mouri. Èske li pa nòmal pou poze w kesyon, Mèt Baron? Mèt Baron. Ou se avoka Toya, ou di pa gen motif, poukisa w pale ke pa gen lwa kont le byen? Ou konnen reyalite a byen fò. Ou konnen reyalite a byen fò. Ebyen, gen rezon. Non, gen rezon. Sa fè ou pa konn reyalite a. Pa bliye nou live sou Tele Pam, Tele Pam an dirèk depi Aken, o nivo de pakè Aken an, ebyen se Toya ki chita la, ap tann komisè a rele l pou kapab al reponn kesyon l ansanm avèk avoka l, ansanm avèk avoka, akonpanye avèk avoka l li chita la. E n ap gade la vizaj Toya, se konsa sa ye. Avoka ki enpasyan la, avoka Toya ki enpasyan, ki ap mande pou komisè, komisè a rele yo, pou kapab parèt devan l. Se konsa sa ye, w ap swiv Tele Pam, se zòrèy ak zòrèy nou tout kote. Ebyen nou an dirèk depi Aken, depi nou kapab fè w viv kouman sa ye, kouman sa li menm ap dewoule. Toya ki akonpanye avèk avoka l. Mèt Bwawon, se sa, se avoka Toya. sa yo jije nou. Ap tann komisarya. Ap tann nan pa Kounye a pa ka pa konn tout sa yo rele. Kisa w tande de sa? Mèt la. Ok, sanble kò a pral antre anndan al jwenn komisè a. Kò a pral antre sou avoka l. Donk, èske jounalis ap gen aksè pou swiv odyans lan? Nou poko konnen. Men se Toya ki prale la, Toya men nou. Toya avèk papye nan men, plis avoka l ki avoka la. Nou prezan, nou pa m prezan pou kapab fè kouman sa ye. Moun ki pa renmen voye minit Ayiti, pa bliye se gras avèk minit pa m kapab voye minit Ayiti bay zanmi, bay fanmi. Nou te sou sit minit pa m nan, nou kapab voye minit Ayiti. Èske pa nan sal odyans pou l di, se yon diskou prive li ye? Nou di Toya ki antre anndan, ki pral tande, ki pral, ki antre anndan, komisè a pral tande Toya la, ansanm avèk avoka l. Se patizan Toya ki anndan la, ki an foul e an nonb. Pa bliye ap swiv Tele Pam, Tele Pam Live. Tele Pam Live, pou nou kapab fè w viv kouman sa ye. Ap swiv Tele Pam. E lanmou avèk love. Daba Manman l pa jwenn sa. Love da, da, daba Kòman sa ye? Gade anndan an la, men sanble jounalis pa gen aksè pou antre al swiv odyans la. Èske m ka antre? Zanmi mwen pale. Bon, bon, fini. Zanmi poko fini. Fòk nou di nan moman la. Fòk nou di, w ap swiv Tele Pam, Tele Pam, w ap swiv Tele Pam, nou an dirèk depi pakè Aken an. E fòk nou di anpil patizan avèk zanmi Toya prezan la, fòk nou se rad mare anndan pakè a la, pa gen kote pou pike zepeng. Tèlman gen fanatik Toya ki prezan, ki vin pote solidarite yo, ki vin pote sipò avèk Toya. Ebyen se konsa sa ye, fòk nou di nou antre, Toya deja antre anndan la, Toya deja antre anndan, e pou al, pou komisè, m kab di komisè al tande l, ansanm avèk avoka l, akonpanye avèk avoka l. E se anpil moun, anpil moun ki vin sipòte Toya, ki sot nan tout lakwen. Tele Pam Live, pou kapab fè w viv kouman sa ye, kòman evènman ye depi Aken. Se djòb nou, nou menm pou kapab enfòme tout popilasyon an, tout popilasyon ayisyèn nan, sa ki nan dyaspora, kòman sa ye. Ann tande patizan Toya yo ki ap reyaji. E dosye a pa rapò a jan l ye, in fwa ke gen plent kont tèl iks oubyen endividi a li reprezante, pa gen pwoblèm. Se dwa komisè a pou ke li kapab fè 2 aksyon. Premyèman, li kapab klase dosye a san swit. E dezyèmman tou, li kapab klase dosye a epi l fè apèl a moun sa a ke yo pote plent pou li. Jodi a, Tout moun sa yo wè la, ki soti tribò babò anndan peyi a, nou se Tòya e nou reprezante ARL e an gran jan n ap di ke se dwa komisè a pou ke li tande Tòya, men kenbe la pa gen sa. Se pa entimidasyon nou vin fè komisè a la pa rapò a jan nou bezwen la. Non, e nou pa ka di, nou pa ka di se entimidasyon. Paske pa bliye ke mesye, nou soti nan yon peyi ki pran nesans de manyè mistik. E jounen jodi a, Tòy A, etanke pitit Aken, pitit tè Aken, e pitit komin nan, travay ke l t ap fè a la, se yon travay ke ministè de l'environnement, ou di mwens Leta ayisyen dan lansanm ta dwe pran a kè. Men piske li menm, li pran angajman pou l fè l, ebyen, gen yon ensidan k rive, e ensidan sa a, li rive. Natirèlman, n ap di, fanmi Da, yo te dwe ale nan bitasyon l. Paske, jodi an, n ap di sa klè, chak bitasyon gen mèt. Chak bitasyon, li gen yon lwa ki gouvène l. E chak bitasyon, li gen yon lwa ki rele dyab nan bitasyon. Jodi an, vi a sa ke nou ap tande, e a sa ke nou wè avèk zye nou, nou ale nan bitasyon yo tou pou n al gade sa k rive a. Paske espesyalman mwen menm, mwen fè ankèt pa m, mwen ale jiskobou nan bitasyon fanmi Da, e kote manman e grann ni ap sèvi. Kote grann ni ap sèvi, e sesi, gen de bagay, grann ni tou te ka vin poze kesyon an la, e vin la, vin pale, pou l di, mezanmi, mesye, ann serye. E premye moun nou tande ki mouri nan sitiyasyon konsa, poukisa k fè yo pa t chwazi ale nan bitasyon al fè eliminasyon? Jodi an, jodi an li klè. Tout moun ki la, nou vin sipòte Da. E nou vin sipòte Tòy A, eskize m. E nou vin di tou, Da, li ale, bon travèse. E èv li yo ap kontinye paske, imajine w, timoun 8 an, avèk laj sa a, mesye, avèk talan sa a ke l genyen, mesye, li difisil. Ta dwe gen 50 Da nan chak komin, ou di mwens nan chak depatman, ou ta dwe jwenn 10 Tòy A pou fè travay sa. Èske se pa èske se pa neglijans? Èske se pa. Se yon pwazon mistik li pa yon moun ki fèk antre nan tout Tòy A. Trè byen. M ap reponn kesyon. Mwen menm se youn nan moun ki fè anpil kòmantè sou rezo sosyo. E gen de rezon pou sa. E mwen pa avoka Tòy A, mwen se yon reprezantan de la nati, e tout ougan wè k la k ap travay e ki kwè ke lanati egziste, se sa k fè yo kite lakay yo, fè de deplasman an mas pou yo vini la. E frè m pral di w klè, nwa su blan. E m pa bezwen balèn pou m di sa m ap di a la. M pa bezwen gode dlo pou m di sa m ap di a la. Ougan manbo k ap tire pwent k ap di ke se Tòy A ki pwente le dwa dèyè Da, ke lanati triyonfe, ke lanati bay Tòy A jistis. Yo di son moun ki fèk antre nan twoup la, men ou okouran de sa, ou okouran de sa, ou di ou pa vle reponn. Non, nou pa antre ladan l paske nou pa wè agiman. Gen de kesyon m pa ka reponn paske m pa anndan ARL, m pa anndan, tou senpleman m se yon sipòtè. Èske se pa neglijans ki koz demwazèl la mouri? Èske Tòya pa t ka fè anyen pou li? Nou pa pral pale de neglijans, paske si nou ta pral pale de neglijans, gen de bagay ke l fè, li pa t ap fè yo. Yeah, la a pa gen neglijans menm. Men sa k lakoz li mouri? Sa k lakoz li mouri? Padon, 21 mil dola Da pa t ap mouri? Non, nou p ap reponn konsa. Tande, nou p ap reponn. Nou p ap reponn pou nou di ke si l te bay 21 mil dola sa ap mouri. An nou reponn konsa. An nou di, an nou di, an nou Lajan te pale, lajan te pale. Sa rive a, se trasab pou l te ye. E jan Da ta mouri a, tout moun. Se te yon moun ki ta pral fè anpil. Ya, li pa timoun. E si lè papa Da te vin pran l, li te di l konsa, l ap mennen l kay ougan. Tòya te kanpe, li di ke mennen l bay grann li avan, se paske lanati te konnen sa k t ap pase la avan. Bon, mèt la m pral di w, an yon bitasyon gen pakèt bagay. An yon bitasyon, e kòm jan ke m di l la, gen pakèt zak ka rive. Gen yon pakèt lòbèy ki ka fèt, sitou si moun yo pa konprann sa k rele bitasyon an, yo pa pran lakè. E mwen menm mwen garanti nou chak ki la, si lè Da te malad la, e Tòya te di paran yo, men kleren, e men balèn, afin ke TMS, yo te al nan bitasyon, yo pa t ap vini. Paske gen yon lwa nan tèt granmoun Da ki te di se tout timoun yo l ap fè malad. E lanmò Da rive jounen jodi a, fòk grann Da, grann nan, ki se manbo, li ta dwe. nou konte fè apre sa? Anyen, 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 ke anyen, pa gen anyen k pral fèt apre sa, ke èv tòya yo kontinye epi nou di dwa bon travèse. E si toutfwa lajistis kenbe tòya? E si toutfwa lajistis pa kenbe tòya, vle nou tounen ankò nan pakè. E si toutfwa lajistis pa kenbe tòya, mete nou Bon, nou pa rete kwè sa. Nou pa rete kwè sa paske pa gen agiman. Nou pa rete kwè sa paske pa gen. Men si sa ta rive? Nou pa rete kwè sa paske pa gen. Wi, se lajistis k ap deside. Se lajistis k ap deside, men pa gen prèv, pa gen agiman. Pa gen agiman, pa gen agiman, pa gen agiman. May yo arete. Men yo desann nan manda. Li pa konn anyen nan manda. Li pa konn anyen. Tout moun, tout moun, li pa konn anyen nan manda. Li pa konn anyen nan manda. Li te ba nan kout baton. Li te ba kout baton. Li pa konn anyen nan manda. Li te ba nan kout baton. Èske nou gen prèv li tire? Èske nou gen prèv li tire la? Fon ti silans. Ilè vre ke yo ta sipoze kenbe Ki prèv, ki prèv, ki prèv? Anpil enfòmasyon ta vle fè kwè jodi a la ap tou kenbe tòya. Gen moun gen moun nèg tout la. Gen moun la. M di w pou yo ta tou kenbe l, sof sa yo di dwa ye a, se pa sa yo Se pa sa, vwala. Aplike pou yo ta tou kenbe l. Paske mwen te vin di tout se dwa kenbe l, pou di dwa a touye l. Èske w gen prèv? Pa gen prèv, pa gen prèv. Ki rezon, ki rezon? Pa gen prèv nan men. Paske ta gen yon maladi natirèl ki tonbe sou li. Ki maladi l te ye la menm? Bon, yo di se yon moun ki fèk vin nan tout. Ki bat pwason mistik? Ki manje mistik. Ou pa konn. Men yo ta, ilè vre ke yo ta sipoze kenbe tòya la, te gen reyaksyon sou la. Poukisa yo t ap kenbe l? Ki chaj ki genyen pou yo kenbe l? Èske yo wè tòya bay Dayi kout bwa? Èske yo wè tòya bay Dayi kout manchèt? Ki prèv ke nou gen nan men nou pou yo kenbe tòya? Se pa nou k ap kenbe l non komisè a. Se tòya ta dwe arete papa. Se tòya ta dwe arete papa. Ann eseye mande moun yo fon ti koze, paske yo la odisyon ap fèt. Yo di nou konsa se yon 21 mil dola tòya ba bay ki fè dam mouri, èske e vre? Jounalis yo, men jiska prezan, si ou menm ou te nan plas Tòya, èske ou t ap lonje 21 mil dola bay si w pa apwouve ki rezon ki fè w bay li? Vwala! Depi e pou sove vi l nou te kapab bay. Men pou sove vi l ou apwouve vi a jwenn nou pa apwouve. Men l te malad. Ayibobo pou Tòya! Moun sèlman apwouve l men poukisa l bay li? Non, l te malad, paske tifi a te malad. 21 mil dola, sa l pa montre ke w gen dye, ou gen rezon pou l fè. Se ke manbo sa se yon vòlè l ye. Di yo ke sa se yon vòlè l ye. Se yon dyab li ye. Sof ke travay vodou. Vodou gen yon responsablite anvè tout imen. Ayibobo. Premye rezon vodou a genyen, li ka mande w kòb. Men kòb l ap mande w la pou l achte medikaman, pou fè tretman, men l pa ka mande w 21 mil dola inikman san l pa montre w gen prèv. Men enfòmasyon yo ta fè kwè y ap kenbe Tòya la. Enfòmasyon yo fè kwè y ap kenbe Tòya, enben y ap kenbe nou tout vodouyizan, Wayòm Vodou Dayiti, KNVA, Konfederasyon Vodou Nasyonal, y ap kenbe tout sektè vodou a nèt an jeneral. Se sèl misyon. E si pa ta gen plas pou nou nan prizon yo? Nou pa gen pwoblèm, depi gen kote nou tout prale. Poukisa Tòya pa t sove vi demwazèl la? Paske l fè mistik tou. Si Boukman te mouri, kisa Da pa ka mouri? Se nòmal pou Da mouri. Men Da ka mouri paske Da se yon imen. Nou mouri twò jèn, nou mouri twò jèn. Se pa nou k koz. Moun mouri a tout laj. Non. Ti bebe a la fèt nan 3 jou li mouri, li pa jèn. Moun mouri a tout laj. Èske yon ti bebe fèt nan 3 jou li mouri, li pa jèn? Vwala. Ti bebe a jèn. Li pa ka fèt ti kabann lopital yo mouri. Men se te jou l pou te mouri, se maladi k tiye l. Se pa yon kout baton yo ba li, se pa bouch yo ba yo met pwazon ba li. Yo te fè otopsi kadav la deja wè se maladi tiye l. Non, yo mande pou yo otopsi, se sa k fè se sa k fè Toya la. Se paske Toya di antèman pa ka fèt, ebyen fòk yo otopsi kadav la pou yo konn kòman l mouri. Nou menm nou kanpe dèyè l. Ayibobo, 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 ayibobo. Wayòm Vodou Dayiti. Ou a 5 kout voye la? Ok. Trè byen. Nou la jiskobou, nasyonal, entènasyonal, nou la.